Ann ale, konsantrasyon, silans. Ou wè m pa al travay jodi a? Wi, e sa m ap gade, sa k pase? Monchè, mwen rete pou m regle bagay lakay mwen jan. Sa lakay ou genyen? Monchè, kouzen m nan ki vini dènyèman. Ti kouzen, sa l genyen? M di misye pa fè zanmi. Li pa gen pwoblèm pou l ta fè zanmi non. Li te ka fè zanmi avèk moun serye bò lakay la. Li gon ekip varye, nèg yo ap varye l. L bò lakay la, manje ap pèdi. Men ki lòt madanm w ap pèdi? M pa bezwen di w anyen. Ah, nèg sa yo ti kouzen al fè zanmi? Pwoblèm, pwoblèm. Bon, ti kouzen fèk parèt 1200 ap mache sou lòd ou dwò, pase li ou se ou ki reskonsab li. Epi kounya la menm ti kouzen gentan rantre nan lig dejwe menm. Jan m wè misye ye la genlè li responsab. Oh, oh, men kisa w chwazi fè pou sa menm? Poukisa w rele m la menm? Monchè, se youn nan zafè mwen lo. Paske gen de bagay li pa ka fè paske li pa fè a. E vwazen manman li, manman li ye. Ok, ann ale, ann ale, pa bezwen koupe monchè. Ki renmen pou sòt la? Pase, monchè, pou mwen se bagay m pa ka fè. Èske m ta drese ti kouzen la, se zanmi k ap gate la m ta sipoze kraze. Men se vwazin nan, se pitit vwazin nan li tou pre m nan. Tèk, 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 aksyon. Monchè, gen de bagay m pa ka fè. Misye se pitit. Ah, kyèt! Sa pa menm pay ka ou ta voye a non menm. Sa gou kou poul menm. Sa manke wi brother. Al gou papa. Bon bon bagay menn. Menm misye ap mande m si m pap tou bagay. Paske se bòs sa, misye rasis wi menn. Respè menn. Bon papa. Pa di manje demen maten non menn. Sa bagay nòmal wi menn. Li pa avèk Dexter linèt frè, ouvè kò w frè. Fòk mwen bay nan pa m nan tou wi. Misye genlè bon wi menn. M tap fimen kote w te ye menn. Menm misye ap mande si m bon. Depi sou Adan wi menn, m ap fimen frè. Depi nan Galile wi m ap fimen. Se nan vant li te ye wi menn. Mwen travay jodi a, e bay fray m vin regle a. Bondye bay fray, premye fwa m wè w sivil wi menn, gade mayo sa fè misye byen menn, kote w pran ti mayo sa menn? Kite m rete monchè, yo, kite m fè. M gon ti kouzen lakay mwen. Misye vin pase vakans avèk mwen. M di misye pa fè zanmi sou zanmi misye pa tande. Li pa gen pwoblèm pou l fè zanmi non. Men se pou l di mwen pakèt nèg k ap fimen, k ap bwè, yo gate misye. Oh, bon ti kouzen fèk parèt men li ta sipoze ap mache sou lòd ou la men, bon sou kontwòl li ye menn. Baz, manje ap pèdi lakay la. Manje wi, men si lòt madanm m ap pèdi, m pa bezwen di w anyen. Oh, ti kouzen se yon nèg bon ki merite bon operasyon kal fè mantal 2 fwa fè wouda ti kouzen. Bon, kòman sa fè misye? Wè se pou sa w rele m la brother, mete m sou lis la mwen m ka drese ti kouzen. Poze w monchè, se pitit vwazen an k ap gate. M vle retire misye nan kòlèt pitit vwazen an. Pitit vwazen k ap varye ti kouzen nan mwen la? Jan w tande a. Men kounya sa m pral fè, gen de bagay m pa ka fè, ou konnen vwazen mwen yo, yo rekonèt mwen. Se poutèt sa m rele w, mete w sou kou pou w ka jere sa pou mwen. Kounya la, ou prale, ou gon yon toutè nan baz la. An yo gen baz? Oh! Mete m sou kou monchè m al kraze baz la. Non monchè, m pa bezwen zam monchè, m pa bezwen zam. Sèlman m prale nan woule nèg yo a bwa men se ou m ap voye paske m pap ka ale mwen menm. Sa vle di nèg yo ap fimen bon bagay cho kòmsi nèg yo ka fimen nan baz la? Bon, jis kote m ye a la m panse se bagay nèg yo ap fimen. Kòm ou toujou gentan gon toutè nan baz, m espere nèg yo bon bon enfòmasyon, n ap just file la baz mwen, rive nan baz la baz mwen mouze tout nèg. Pa gen pwoblèm. Men se ou k ap endike mwen? Non, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, n ap fè l ale. Men tèt frèt bwòdè, operasyon ouragan. N ap kraze baz sa plat. Ann ale. Kraze baz la. Bon. Ban m bon sèvis wi. Tèt frèt, ann ale. Yon ti tonton. O kòmansman Dye kreya te bay iguana. Yo men, tande, w ap pou bagay? Sa ap mande m si m ap pran men. M pa se bòs la non men. Misye genlè rasis. Mwen men, li gen gou pou li men. Se manje le maten non men. Lè m gen sa bagay poze men. A bon efè.